Florida. Se la mwen abite. Se la mwen fè biznis mwen. Se la anpil nan fanmi m abite tou. E mwen konnen gen anpil moun ki pè rantre Florida, gen anpil moun ki pè rete Florida akoz de lwa ki apèn pase a. Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon. E jodi a mwen pa vin pou fè kè nou sote, ni mwen pa vin pou di nou ki desizyon pou nou pran pou nou menm avèk fanmi nou nan kesyon de lwa ki sot pase a. Mwen vin la pou m enfòme nou e pou m ban nou reyalite de sa lwa a di e reyalite de sa lwa pa di. Premyeman, lwa a fòse lopital avèk lòt biwo medikal k ap pran Medicaid. Li fòse biwo sa yo avèk lopital sa yo pou yo mande moun de estati imigrasyon yo. So, depi w ale nan yon lopital ki pran Medicaid, yo ka mande w pou estati imigrasyon. Men ou pa oblije reponn yo. Ou ka deside ke ou p ap ba yo enfòmasyon sa. E yo pa ka fòse w pou ba yo enfòmasyon sa. Dezyèmman, yon moun ki gen plis ke 25 moun k ap travay pou yo, fòk yo itilize sa k rele E-Verify system pou yo verifye estati imigrasyon moun sa yo. Pwoblèm ki gen avèk sa, E-Verify system nan, nou gentan konnen se pa yon sistèm nou ka fè konfyans. E lè moun ap itilize sistèm sa, e y ap penalize yo poutèt sa, se yon bagay ki pa jis e yo twouve pòsyon de lwa sa pa jis pou moun. Men si ou se yon moun ki anplwaye mwens ke 25 moun, ou gen mwens ke 25 moun k ap travay pou ou, ou pa oblije itilize E-Verify system nan. Twazyèmman, yon moun k ap mennen yon moun anndan peyi, m di peyi, men Florida se pa yon peyi, yon state, anndan state de Florida ki san papye, yo kounye a ka komèt yon krim, yon krim de felony, ki se yon krim majè. Sa vle di, yon moun ki pran yon moun ki san papye, ki rantre avèk li nan state de Florida, ou kapab penalize tankou yon kriminèl. Yon moun ki vwayaje avèk moun anndan state lan, ou pa penalize pou sa. Sa vle di yon moun ki, an nou di, w ap vwayaje avèk paran w ki ou konnen san papye, epi ou soti Miami pou al Orlando avèk yo, sa pa yon krim. Men yon moun ki soti nan yon lòt peyi, ki rantre Florida avèk yon moun ki san papye, yo ka penalize w kòm yon kriminèl. Katriyèmman, yon moun ki pa gen yon lisans, oubyen moun ki pa gen yon lisans Florida, men yo gen yon lisans nan yon lòt state, kote state sa pèmèt moun ki san papye pou jwenn lisans espesyal, Florida p ap rekonèt lisans sa yo. Sa vle di, si ou gen yon lisans w ap kondi nan yon lòt state, malgre ou gen dwa pa gen papye, lè w rantre Florida, Florida p ap rekonèt lisans sa kòm yon lisans valab ou valid. Senkyèmman, Florida p ap pèmèt yon moun, tankou yon moun ki sou DACA, pou vin avoka. Nan lwa Florida, yo te konn pèmèt moun ki sou DACA ou moun ki san papye, ki kalifye pou DACA, moun sa yo te ka vin avoka e goumen pou dwa moun. Lwa sa pa pèmèt sa rive. Kounye a, èske yon moun, paske ou abite avèk yon moun ki san papye, èske ou ka penalize anba lwa sa? Non. Èske paske ou met on moun ki san papye nan machin ou e ou anndan state de Florida, èske ou ka penalize anba lwa sa? Non. Si w vwayaje sot Tampa pou rantre Miami, oubyen ou sot Jacksonville pou rantre Naples avèk yon moun ki san papye, sa pa ilegal anba lwa sa. Sa k ilegal la, se rantre avèk moun nan Florida soti nan yon lòt peyi oubyen yon lòt state. Now, jan m di nou an, lwa imigrasyon ta sipoze fèt nan leta federal. On state tankou Florida pa t ap sipoze fè lwa sou imigrasyon. Mwen pa nan politik, e mwen pa vle nan politik ditou, men sa se on batay k ap kontinye, sa se on bagay ke nou konnen anpil moun pral challenge lwa sa yo nan tribinal, lwa sa nan tribinal, paske li vyole konstitisyon an. Mwen te just vle vin ba nou plis enfòmasyon sou sa, paske mwen konnen gen anpil moun ki gen kè sote, mwen konnen gen anpil moun ki ta vle kite state de Florida pou tèt lwa sa, e jan m di nou an, mwen pa ka fè desizyon sa pou nou, men mwen vin ban nou kòman lwa sa afekte nou. So si gen moun ki di nou ke nou pa ka ret nan kay avèk yon moun ki san papye, se pa vre. Si yon moun di w ou pa ka mennen yon fanmi w oubyen yon zanmi w ki san papye ale Orlando paske w ret Miami, ou pa ka kondwi nan machin avèk yo, se pa vre. Si yon moun di w fòk ou bay stati imigrasyon ou lè w al lopital, se pa vre. E si ou se yon moun ki anplwaye mwens ke 25 moun e yon moun di w fòk ou itilize sistèm E-Verify lan pou detèmine stati moun sa yo, se pa vre. Si nou ta gen kesyon, oubyen nou ta renmen pran yon konsiltasyon nan biwo nou, nou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.